Ankò yn fwa, m ap di nou bonjou. Mwen wont. Met men m nan vizaj mwen, mwen wont. Mwen wont. Nou kapab remake ke kèk tan mwen pa poste videyo antanke mwen menm, an tan reyèl pou m pale avèk nou. M ap mande nou, m koube m byen ba devan nou. Se pa fòt mwen, se yon pwoblèm tan. Pa gen tan, se sa ki koz ke mwen pa poste videyo. Videyo pa m souvan pou m pale avèk kominote mwen an, men pa pou otan ke mwen panse avè nou e nou toujou wè m pote bèl ti videyo pou nou. M gen yon feyton sou chanèl lan ke nou kapab wè ke mwen poste, m gentan poste 1 an, nimewo 2 a mwen poste l. E sa fè m plezi pou m pataje l ansanm avèk nou. E moun ki gade l yo, m ap mande nou pataje l, kòmante l. E pou m kapab dekouvri plis moun ki gade feyton an. Mèsi anpil ak tout moun ki ap fè sa, ki ap ede m fè sa. E si ou menm w ap gade videyo a, mwen konseye w silvouplè, silvouplè, gade videyo a jiska lafen, apre pou di m kisa ou tire kòm leson nan videyo sa. Si ou gade videyo a e ou rive nan mitan ou koupe l, se kòmsi ou pa t bezwen gade l. M kwè w ap konprann sa m vle di w la. Eseye pran tan w pou gade videyo a de kòmansman jiska lafen. Kòm nou kapab wè l nan tit lan, se nan tit videyo a, kilè yon moun zanmi w, èske yon moun ki anplwaye kapab zanmi avèk yon bòs? Ki yon moun ki pa t leve ansanm avè w, ki pa t grandi ansanm avè w. Ya, objektif videyo sa, se pou m fè yon konparezon, èske yon moun ki ap travay avèk yon patwon, èske anplwaye patwon sa kapab zanmi patwon an? Sa se kesyon pa m mwen poze nou, n ap reponn mwen anba nan kòmantè, nan kòmantè yo, epi mwen menm m pral elaji kèk bagay pou nou. Pa egzanp, m ap pran 2 moun ki trè popilè aktyèlman la ke yo fè pale de yo anpil e nou kapab wè l nan minyati lan, se sa k fè mwen mete Roody e Kenny. Lè Kenny pa chwazi fè biznis avèk Roody ankò, gen epi l al fè biznis avèk lòt moun, gen ekip moun k ap joure l. Ban m fè nou konnen, pou mwen menm, yon moun ki bòs ou, ki patwon w, p ap janm ka zanmi w. Se sa k fè gen nou menm tou nou konn di patwon yo se trèt yo ye. Moun nan pa trèt ou. Pafwa lè w fè yon bagay, w ap travay avè l e nòmal nan kad de travay, li kapab pataje de moman ansanm avè w. Sa pa vle di ke l se zanmi w pou sa. Li kapab pataje de bon moman avè w. N ap pran yon egzanp, tankou Roody Roodboy e Kenny. Kisa l ye? Kenny te gen yon kontra, m kwè 1 an oubyen 2 zan, m pa fin sonje twòp. Li te gen yon kontra avèk Roody Roodboy. Kiyès ki bòs? Roody se bòs. Kiyès ki anplwaye? Kenny se anplwaye. Kisa Roody bezwen? Roody bezwen enèji Kenny. Kenny menm bezwen ti tchotcho a. Nou konprann sa m di nou an? Kenny bezwen ti tchotcho a. Sa ke youn viv de lòt. Lè, m pa konnen kòman yo peye, lè Roody al jwe, l al fè gig yo, Kenny menm, Kenny menm, l ale, l al bay enèji, l al fè frap pou li, Roody bezwen sa, but, se pou sa li te ba l kontra. E, sa ka rive, si yo te zanmi tout bon, li pa t bezwen fè l avèk kontra pou li, paske li pa t zanmi avè l, se jis yo te jis ap pataje, yo gen yon kontra ansanm. Pou n al pi lwen, e, Roody vin, e, kontra Kenny an vin fini, but yo, Roody mande pou renouvle kontra, men se yon kontra 2 zan pou yo renouvle. Kenny pa dakò kontra 2 zan, li di se 1 an pou yo, pou 1 an pou yo fè. Sa k vin pase? Nèg yo vin pa, yo vin pa konkli, sa vin pase mal ke Roody pa dakò pou Kenny siyen yon kontra 1 an, e Kenny pa dakò pou l siyen yon kontra 2 zan. Yo vin pa, Roody, Roodboy vin pa bay Kenny kontra ankò. Se ke yo vin separe paske si m ap travay avè w, ou pa ban m kontra, ou pa vle renouvle kontra pou mwen, sa m mande a, se ke nou pa n fè biznis ankò. Se nòmal, mwen menm, pou m chache lòt moun, pou m, si se mwen ki anplwaye, pou m chache lòt antrepriz pou m travay. Antanke Roody, Roodboy e Kenny, li menm kisa l fè, li oblije chache lòt moun pou l travay avèk yo, pou l fè gig, pou l fè ti kòb pa li, paske li menm li se yon anplwaye, fò l touche, fò l manje, se de sa l viv, se de sa li bagay. Sa vle di ou menm, si ou wè w ap travay avèk yon moun, ou di mwens, ou vin jwenn kèk moun oubyen w ap travay ak yon etranje, sitou nou menm Ayisyen, nou toujou di etranje yo trèt. Etranje a pa trèt. Li just pa zanmi w, li jis pran tan sou ou nan travay la. Kite w wè ou kite, ou pèdi travay ou ap wè. W ap wè, kou nan travay la, ou fè 2 mwa, ou fè 1 an, 2 zan, 3 zan, w ap toujou wè l gen nimewo w, l ap ekri w avè w, l ap pale avè w, men depi li kite travay la, ou di mwens ou kite travay la, ou p ap janm tande l ankò, l pa zanmi w. Se pou m moutre w, sa vle di, lè ou nan yon travay, pa janm pale bòs ou mal avèk yon anplwaye parèy. Paske l kapab di l sa, aprè ou pral di l se trèt. Se pa trèt. Li pa zanmi w. E, tankou lè bòs la pral revoke w, bòt, li pa chwazi travay avè w ankò. Ou pral di, men si e pou jan m te byen avèk bòs la, li chwazi revoke m. Li pa t zanmi w, se travay ou t ap travay avè l, se nan kad travay. E nòmal pou l pataje de bon moman ansanm avè w nan kad travay. Men, depi ou vin p ap travay ankò, relasyon an koupe. Pa janm konsidere yon moun ke w ap travay avè l pou bon zanmi w. Sa ka rive ou menm ou chwazi eksplike l de bagay sekrè ou pa konn sa ki rele kad travay. Sa se ou menm. Men li menm li konnen nan kè l li pa zanmi w, li jis bezwen enèji w. Ou menm si w konnen tou w ap di ou bezwen ti lajan. E answit tou, lè ou gen yon kontra avèk yon moun, m pa konnen nan lòt peyi yo, men kote m ye a, si w gen kontra avèk yon moun, kontra a fini, li sipoze peye w tout sèvis ou te fè li yo globalman apre gen yon bagay ki rele fin du contrat, li sipoze peye w. E pa pase ou pral di m li te zanmi m, m p ap fè l peye tout kòb la, menm si ou wè l pa ta vle ba w kòb la, ou sipoze al nan inspection du travail pou li, pou w mande ki kantite kòb yo sipoze peye w pou tan, pou tout tan sa ou te fè nan travay la, men tan, men tan, men kantite tan. Inspection du travail ap jis ba w yon papye, l ap di w men pou w te ba li, men ni pou l peye w. Pa gen bagay zanmi, depi l pa vle ba ou l, ou sipoze rele moun sa nan leta, paske se yon kontra ou te gen avè l, li sipoze peye w nòmalman. Se sa ki fèt tankou pou Kenny avèk Roody, but yo jis pa chwazi travay ankò. Èske ou wè yo byen? Roody pa ba Kenny kontra ankò. Ebyen, se te, se pa t yon zanmitye, se jis yo t ap travay ansanm, but yo vin pa travay ansanm, youn bay do, youn ba lòt do, epi y ap fè biznis yo mache. Roody se bòs la, Kenny se anplwaye a. Sa vle di yo t ap pataje de bon moman ansanm. Poutèt gen moun k ap di, a pou jan m te wè Kenny ye avèk Roody la, m pa t janm panse. Yo pa t zanmi. M vle w konn sa jodi a, yo pa t janm zanmi. Yo te jis, se te yon anplwaye avèk yon bòs ki t ap fonksyone nan kad di travay. Yo te pataje de bon moman ansanm, men sa pa vle di ke yo te zanmi pou sa. M vle w konn sa jodi a. Yo pa t zanmi. Gen, ban m ba nou yon ti apèsi. Gen nèg nan, m pa sonje, nan gwo bout mizik, k ap travay avèk Roody Roodboy san kontra. Men poukisa li menm li pa t chwazi travay avèk Kenny san kontra tou? E Kenny te mande l sa, li di, poukisa w pa travay avè m san kontra menm? Li pa t dakò, li te jis vle pou l bay Kenny yon kontra 2 zan. Kenny pa t dakò, Kenny di l ban m 1 an. Li di non, l pa vle sa. 1 an, se 2 zan. Pou Kenny pa dakò, li pa dakò, li di Kenny, va. Se jis pou m montre nou jodi a ke si w ap travay ak yon moun, konnen ke moun nan pa zanmi w depi se patwon li ye, but moun nan se bòs ou, li jis fonksyone avè w antanke bòs, li gen dwa bay blag avè w antanke imen a imen, men sa pa vle di ke l zanmi w pou sa. M vle n konprann, m vle n konn sa jodi a. Ebyen, si ou te renmen videyo a, kòm m espere ke ou te gade videyo a, w ap jis kòmante anba videyo a pou di m kisa w panse. Epi si w poko abòne ak chanèl la, silvouplè, sa p ap koute w anyen. Abòne ak chanèl la. Ou menm k ap gade videyo a, chak grenn moun m swete k ap gade videyo a, like videyo a, silvouplè, m mande w sa, m priye w anpil. E m ap kontinye travay pou nou. Mèsi a chak grenn moun ki t ap gade videyo a. N ap tounen pou yon lòt videyo.